Bon, zanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a la, mwen nan stasyon Brockton nan. M gen lontan depi m pa janm pran bòs. M pral gen 17 a 18 an depi m pa janm pran bòs. Jodi a m deside pou m pran bòs. Mezanmi, lè n ap gade ti sa la, sa se yon stasyon nan Brockton, kote bòs yo, moun vin pran bòs pou y al travay, pou y al lekòl, pou y al fè tout bagay. Lè m ap gade, kote sa Ayiti pa ta ka fè la a? Kote sa Ayisyen pa ta ka fè? Youn pou Jeremi, youn pou Okay, youn pou Jakmèl, youn pou Pòdepè, youn pou Latibonit. Nou konprann? Yo te ka fè yon bèl estasyon bòs konsa, pou chak moun, nou pa ta bezwen lan batay goumen, gade. Se pa anyen l ye non, men ni yon bagay trè senp, trè senp, men sa nou, si nou ta fè peyi vre, ti bagay sa nou ta dwe fè l. Kòm nou menm se pa peyi n ap fè, kankou nou menm nou pa moun, kote sa? Men ni, men ni, nan chak vil yo genyen yon estasyon bòs. Men, kote sa, kote sa nou pa ta ka fè la a? E nou gen kòb lan men nou. Non, nou tèlman mechan, kè nou tèlman di. Nou la sèlman pou nou fè moun soufri. Kote sa, nou pito sere lajan yo pou lajan yo pouri lè nou mouri. Hein? Lè nou mouri nou pa pral a lajan. Men, kote sa nou pa ta ka fè la a? Men ni. Men ni. Yon stasyon bòs, ou wè konbyen bòs ki gen la? Ka gen 15 oubyen 20 bòs. La, gen k poko vini. Yo vini ansanm, yo ale ansanm. Yo pa koupe pòch moun non. Ou peye 1 dola 50. Dola ameriken an, 1 dola 50. Apre sa, lè w rive nan stasyon, yo ba w transfè. Si w pral nan lòt vil, ou pran, lè w rive nan lòt vil ou prale a, ou pran lòt bòs avèk dola 50 lan. Dola 50 ou wè n ap pede voye a. Hein? Dola 50 n ap, lè n voye sou transfè nou pran. Se dola 50 sa moun peye bòs pou moun ki pa gen machin, pou moun ki vle pran bòs tou. Paske jodi a mwen m deside pran bòs. M deside pran bòs. Se sa k fè m fè videyo sa, pou m montre kote sa nou menm Ayisyen nou pa ka fè a. Ok, mèsi. Bye bye.